Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou a chak grenn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan yon peyi etranje, menm jan ansanm avèk mwen menm k ap viv nan yon peyi etranje ki se yon etranje. Jodi a, mwen pote yon enfòmasyon pou nou, pou moutre nou si Leta ayisyen t ap envesti ann Ayiti, Ayiti t ap yon paradi. Ayiti t ap youn nan peyi ki t ap pi cool, pi swa, pi emab nan mond lan. M pral montre nou yon jèn fi ki santi l ta ofri tout li menm pou l te ka antre al viv Ayiti. Waw, gad yon peyi, paradi oparavan, kounye a l plis kon lanfè. O Leta! Demwazèl sa, ak tout ras li, tout kò fanmi l, anvi antre Ayiti paske l di Ayiti se youn nan peyi ki pi beni nan mond lan. Se pa mwen ki di l non, se li ki di l. E nou pral gen chans tou pou nou tande vwa demwazèl la k ap pale, k ap di jan l renmen Ayiti, pou jan l konn ap gade nan nouvèl, sa yo rele notisya, konn ap di Ayiti this, Ayiti that, men l wè la, Ayiti s on paradi. Waw. Ann al gade. Que yo quiero vivir en Haití, Haití es hermoso, que Haití no tiene coronavirus, ¿no? ¿Por qué te gusta Haití? Porque no hay coronavirus. Y entonces, ¿tú quieres vivir en Haití? Me siento mal. Quiero. ¿De dónde tú eres? Venezuela. ¿Tú eres venezolana? Ay, Dios mío. Venezolana que quiere vivir en Haití, dice que Haití es un país famoso. Mira, esa muchacha, jovencita que gusta vivir en Haití. Gracias, señora. Está bien. Que Dios te bendiga. Que Dios te bendiga. Amén. ¿Tú quieres vivir en Haití? Me siento mal. Quiero vivir en Haití, Haití es hermoso. Que. Muchas gracias. Muchas gracias. Está bien. Leta, depite, senatè, majistra, azèk, kazèk, delege, vis prezidan, minis, prezidan, direktè, komisè, atis, nou tout an jeneral, an nou mete men nan pat la. Ou menm ki gen zam nan men w tou, k ap touye pou granmesi, mete zam nan atè, ann pran konsyans. Ayisyen, m se Ayisyen, w se Ayisyen. Hein? Lè de zòn ap goumen a zòn, li pa pote chanjman, sa pa pote fwi. Hein? So, ann pran konsyans avèk tèt nou, ann fè chanjman an rive sou nou. Hein? Si Bondye pa t prezan, ou menm ki gen zam nan men w nan, ou t ap gentan mouri a kowona, hein? Ou sezi wè sa? Ou wè w pa pèse, ou pa pran nan bal, men e pa pou maladi. A wi? E sa m ap di a nou tout konnen. Ou menm tou k ap pote zam ale nan geto, ame ti jèn gason, fè ti jèn gason len ap goumen a lòt. Si Bondye pa t kanpe pou Ayiti, kowona, ou t ap mouri a kowona wi. Ou wè w VIP nan tout zòn, pandan bandi ki gen zam nan men l nan li menm nan, li limite. Shit, mwen renmen sa k fè m di, m pa di kite depite, senatè, azèk, azèk, direktè, komisè, menm polisye pot zam ban mwen pou ta fè m al pèdi lavi m. Sa k fè m pi mal la, se lè yon jèn gason mouri al bò rigòl. Jij de pè pa menm vin fè konsta non. Mesye, sa funny wè moun nan ret atè chen manje l. Ò aletranje, lè yon machin frape yon chen, avoka vini, jij de pè vini. Chen sanse gen valè ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti. M presize sa m ap di an, chen sanse gen valè aletranje ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Ou wè lè yon machin frape yon chen aletranje, gade, e kòmsi m te kapab di w, donk se te yon gè ki te genyen. Tout moun ap kriye, se woy woy, machin pa Ayiti, nèg la pa sa zam ni dlo nan tèt ou, yo fizye w, so, pa gen okenn ankèt ki fèt pou konnen kijan w fè mouri, pa kijan w fè mouri, e, men ou menm, ann pran ti konsyans a tèt nou. Konekte sa nou pa chanje sistèm nan, sistèm nan pa bon, sistèm nan pa bon. So mwen menm konnen sa m ap di an, so anpil nan nou ap gen pwoblèm ansanm avèk li, men m pale verite a jan l ye, jan l ye l ye a. Ou menm ki gen kòb nan men w, k ap prije pèp la, DGI k ap souse pèp la, hein, DCPJ ki se pi gwo kò de detektif ann Ayiti, aji, ou konn kote pwoblèm nan soti, hein, ou menm prezidan, ou la, ou pa di mouton, ou pa di bèf, se kòmsi w se yon pouryanis. Hein? Leta, ann pran konsyans, envesti nan peyi w, l ap bon anpil. Imajine toi bien Leta. Gade sa k pase la. Si Bondye pa t prezan pou nou, Ayiti se peyi ki t ap gen plis moun ki t ap mouri nan mond lan paske la k pa gen lopital. E la k pa gen yon bon sant de sante. Se la k gon sèl grenn lopital jeneral tou kraze. Se la plis moun mouri paske pa gen enfimyè, pa gen moun ki pou pran swen moun, pa gen anyen menm. Men Leta, sa fè lontan w ap piye depite, senatè, majistra zèk kazèk. M konnen nou p ap aksepte verite a, men n pa gen yon bon lopital, ann kreye lakay nou. Men, yon grenn bagay m ap di tou, pou Ayiti devlope, nou pa bezwen peye biyè avyon al an Chin, al Etazini, al an Espay. Nik antre la an Repiblik Dominikèn, jis n ap pran egzanp lan. Si Leta ayisyen t ap envesti, te vle kreye, te vle chanje Ayiti, yo t ap pran egzanp lan la sou Sendomeng. Sèlman Sendomeng. Sof si Leta, dirijan nan peyi nou yo, pa t san nen, pa t san sousi, lè y ap antre Sendomeng, yo wè verite a. Ey, chofè, chofè, bak, bak, mon chajman, mon chajman. Sa k prese an ale, mami, mami, mami. O, o, e pa ou pa okipe m. Bagay kowonaviris sa. Ban m wè. Ann ale, Kanada, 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 Kanada. E pa ou kanpe la pi rèd. Hey! Kòm Pari s on kote k gen plezi, ban m wè. Pari, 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 ann ale, Pari, Pari, Pari. O, o, e pa ou kanpe la toujou. Sa ap tann la? Kote m ta rele la? Ok. Ann ale Ayiti, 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 Ayiti!